idantite nou. Concernant les, m ta vle di w, la mort des deux policiers affectés à l'USGPN. Wè, m tout bay enfòmasyon sou bagay la. Ou konprann? Sou l'HQA, maintenant je passe à autre chose. Tout moun bay nouvèl 2 polisye mouri, y atake yo, etc. Men li pa nòmal. Kouman 2 polisye ta annik fè mouri, yo te nan kòtèj? Se k anfèt, menm jan gen pwosedi pou fè ankèt, sètadi k ap pèmèt ou konnen sa k ap pase a, paske kanpay Mavèt mande de pran kontak avèk yon moun petèt ki konn enfòmasyon deja, lansyen mè. M te refize paske lè m gade m wè le jeu ne valait pas la chandelle. Men mentnan pou sa, konsènan lanmò, mwen fè 3 jou ap ankete konsènan lanmò sa. E m te prèske pou m te deplase pou m t ale nan zòn pèdi, pou m t ale, pou m te konprann sa k te rive. E m pa konn si papye m yo te la, men m te gen enfòmasyon pa yo ekri. Men m sonje yo toujou, m sonje an gwo sa sitiyasyon an ye. Men swiv mwen byen. Haïti Débat, Haïti Débat. Kòtèj prezidan an monte ale Pòdepè, Mòl Sen Nikola, premyè dam, pitit prezidan an monte, pitit prezidan an, li nan yon zoreken, yon zoreken, epi misye li menm, li gen yon limouzin blende. Lè m di limouzin nan, e pa gwo machin long yo, sa vle di lè tèt bèf yo rele yo limouzin, nou konn sa, oke? Blende. Prezidan ale, prezidan rive, misye rive tou ak tout ajan sekirite l, ikonpri 2 nèg yo, paske m fè yon tweet sou sa. Wè, mwen fè tweet m anonse lanmò nèg yo, m bay non nèg yo, men palè pa joure pou sa. Palè pa joure. Oke? Donk, lè mwen menm mwen fin bay, bon, lè mwen menm mwen fin bay enfòmasyon an, palè pa di anyen, palè oblije aksepte enfòmasyon an, paske enfòmasyon pa m nan se enfòmasyon konfime, mwen m pa jwe nan nouvèl mwen. Donk, bon, mesye m pa ka jwenn li la a non. Se yon bann lòt bagay k ap monte, oke. Mentnan, lè prezidan an fini, o Mòl, kote l te ye a, Pòdepè, nan zòn kote l te ye a. Kòtèj prezidansyèl la ale. Men pitit la, pitit gason an, li te nan kòt, li te nan avèk prezidan an pandan yo t ap fè, te gen seremoni, misye te la, etsetera, avèk yon pakèt moun. Bagay se le fils du président oubyen youn nan pitit prezidan. Enfòmasyon sa yo pa sòti. Ok, men mentnan lè tout bagay fini, prezidan an prale, pitit la deside monte ak papa l. Li monte ansanm ak papa l. Haïti Débat, Haïti Débat. Donk, machin pa l la avèk bakòp la, yo rete. Paske pa gen kominikasyon ki di misye monte ak papa l. Nèg yo oblije ap tann. Epi misye ale ak tout papa l. Lè misye rive Gonayiv, sètadi aprè 2 zè de tan, yo vin konnen ke VIP a, le mot utilisé, hein, VIP a ale kite yo. Lè sa a, nèg yo di, yo nan zen, yo pèdi VIP a, e nèg yo degaje yo lè sa a pou yo kouri ale jwenn VIP a ki te gentan rive Gonayiv. Tout machin rive Gonayiv. Lè y ap tounen, pa bliye non, se 2 machin sèlman. E te gen 2 polisye nan bakòp la. Lè yo rive nan zòn, nan lokalite ki rele Pa Pèdi, prèske bò Gwo Mòn, selon Palè Nasyonal, yo ouvè zam sou nèg yo. Machin pitit la, ke te pitit la konn ladann nan, ki blende a, li pran yon pakèt bal, e nèg yo, yo menm, kòm machin nan pa blende, nèg yo mouri. Yo tiye nèg yo. Mentnan, sa me pèmèt de poze yon ansanm de kesyon. 1, les policiers qui sont affectés à la sécurité de VIP a, ce ne sont pas des agents qui sont placés pour assurer la sécurité de VIP. Paske VIP a pa gen dwa ap deplase pou nèg yo pa wè l. Dezyèmman, nèg ki te akonpaye VIP a li menm, li te dwe rele lòt nèg yo pou l di pitit la desann avèk papa l. Twazyèmman, il y avait gon mank de kowòdinasyon ant les différentes entités et différentes, m ta vle di w, unités ki la pou asire sekirite VIP yo. Troisièmement, il faut dire, moi, Garry Pierre Paul Charles VIP, quand je sors avec des autorités, m sòti avèk otorite, etsetera, m sòti avèk moun, j'appelle. Haïti Débat, Sa vle di m ap sòti avèk plizyè moun, Nixon, etsetera, m ap sòti avèk plizyè moun. Si m gen lòt bagay m fè, j'appelle au téléphone, yo di, m ap deplase. Le VIP aurait dû, tout au moins, kòm se yon timoun, tout au moins aple pou di, ekoute, ale. E gon lòt bagay ki vin rive. Ou pa kapab mete 2 moun nan walk-up avèk yon VIP. Minimòm, enfòmasyon ke m genyen, fò gen 4. Fò gen yon nèg k ap kondwi, gen yon nèg ki devan, e gen 2 lòt nèg ki dèyè. Ok? Donk, sa se yon premyè enfòmasyon. Men gen yon dezyèm nivo enfòmasyon. E se li ki pi enpòtan. Kouman w ta vle pou dezòm ame konnen prezidan an monte yon kote, epi lè l ap tounen, menm si te gen 2 machin ki rete, pou nèg pran chans tire sou li. Haïti Débat. Kanmenm. Ah! Yon semèn avan. Haïti Débat. Haïti Débat. Yon semèn avan. Te gen de moun, de VIP ki t ap monte. E nèg sa yo nan zòn pa pèdi a, nan zòn pèdi a, te konn fouye machin. Ap fouye machin, anpil machin, moun ap rele anmwe. Il arrive que, pandan nèg yo ap fouye machin, se lè sa gen yon kòtèj k ap monte avèk 4 ou 5 machin, e tout nèg yo te loudman ame. Haïti Débat. Yo awoze nèg yo. Donk se te yon revanch. Se te yon revanch. E fò n fè konnen tou, kapo limouzin pitit prezidan an, li te leve, leve nèt. Se pran yo pran l, yo foure l nan machin nan. Byen avan, li te gentan leve, sa vle di machin nan t ap kouri a tout motè l deyò. Donk, il ne s'agit pas d'un accident simple, il s'agit d'une attaque en règle ke yo fè. Pa sou pitit la, men sou limouzin ki te dèyè e nenpòt ki moun. Kò mete kòtèj la t ap pase, yo pa fè l. Mentnan, fò yo rewè sekirite VIP, fò yo rewè tou kowòdinasyon ant plizyè moun k ap fè sekirite. 1, Les policiers qui sont affectés à la sécurité de VIP a, ce ne sont pas des agents qui sont placés pour assurer la sécurité de VIP. Paske VIP a pa gen dwa ap deplase pou nèg yo pa wè l. Dezyèmman, nèg ki te akonpaye VIP a li menm, li te dwe rele lòt nèg yo pou l di pitit la desann avèk papa l. Twazyèmman, il y avait gon mank de kowòdinasyon ant les différentes entités et différentes, m ta vle di w, unités ki la pou asire sekirite VIP yo. Troisièmement, il faut dire, moi, Garry Pierre Paul Charles VIP, quand je sors avec des autorités, m sòti avèk otorite, etsetera, m sòti avèk moun, j'appelle. Haïti Débat. Sa vle di m ap sòti avèk plizyè moun, Nixon, etsetera, m ap sòti avèk plizyè moun. Si m gen lòt bagay m fè, j'appelle au téléphone, yo di, m ap deplase. Le VIP aurait dû, tout au moins, kòm se yon timoun, tout au moins aple pou di, ekoute, ale. E, gon lòt bagay ki vin rive. Ou pa kapab mete 2 moun nan walk-up avèk yon VIP. Minimòm, enfòmasyon ke m genyen, fò gen 4. Fò gen yon nèg k ap kondwi, gen yon nèg ki devan, e gen 2 lòt nèg ki dèyè. Ok? Donk, sa se yon premyè enfòmasyon, men gen yon dezyèm nivo enfòmasyon. E se li ki pi enpòtan. Kouman w ta vle pou dezòm ame konnen prezidan an monte yon kote, epi lè l ap tounen, menm si te gen de machin ki rete, pou nèg pran chans tire sou li? Haïti Débat. Kanmenm. Ah! Yon semèn avan. Haïti Débat. Haïti Débat. Yon semèn avan. Te gen de moun, de VIP k t ap monte. E nèg sa yo nan zòn pa pèdi a, nan zòn pèdi a, te konn fouye machin. Ap fouye machin, anpil machin, moun ap rele anmwe. Il arrive que, pandan nèg yo ap fouye machin, se lè sa gen yon kòtèj k ap monte avèk 4 ou 5 machin, e tout nèg yo te loudman ame. Haïti Débat. Yo awoze nèg yo. Donk se te yon revanch. Se te yon revanch. E fò n fè konnen tou, kapo limouzin pitit prezidan an, li te leve, leve nèt. Se pran yo pran l, yo foure l nan machin nan. Byen avan, li te gentan leve, sa vle di machin nan t ap kouri a tout motè l deyò. Donk, il ne s'agit pas d'un accident simple, il s'agit d'une attaque en règle ke yo fè. Pa sou pitit la, men sou limouzin ki te dèyè e nenpòt ki moun. Kò mete kòtèj la t ap pase, yo pa fè l. Mentnan, fò yo rewè sekirite VIP, fò yo rewè tou kowòdinasyon ant plizyè moun k ap fè sekirite. Mèsi pou fidelite.